vann mwen. Bon, moun yo pa kòmsi dosye Fefe a. Dosye Fefe a li tèlman anpil, se yon dosye n kite pou demen m a manyen dosye sa, oubyen m a rale dosye Fefe a, m talè konsa, men dosye Fefe a se yon dosye li tèlman anpil, se dimanch m kite dosye sa. Ann ale kòmanse mete lis pa nou, nou konnen konsa m fè l, mete lis pa nou ann ale fè rapid, mete lis mizisyen nou konnen fanm mete deyò deja. Ann ale kòmanse mete, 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 mete pa nou men talè l bonè toujou, 1000 moun n ap kòmanse. A 1000 moun n ap fè sa, 1000 moun n ap fè sa. Ann ale, nou gen dosye pou n manyen toujou. Ann manyen dosye tou. 1000 moun n ap kòmanse bay non nèg yo. E ann manyen dosye Fefe a. Ann manyen dosye Fefe a, tou piti n ap manyen dosye sa. 1000 moun n ap kòmanse bay lis. Nou gen tan devan nou. 7:34, 1000 moun n ap kòmanse bay lis mizisyen fanm mete deyò. Lè w pou nèg tankou Fefe, yo di misye fou, yo di misye gen tout defo, tout bagay. Si yon nèg nan peyi w pa gen papye, tande byen, e sa k fè wè, m p ap trip sou yon nèg ki pa gen rezidans nan peyi a, m p ap trip sou yon nèg ki pa gon sosyal, ki pa ka travay. Sa m p ap janm fè sa. E pastè Blaze nou m ap trip sou pastè Blaze a, se yon ide m te bay pastè, m ap tou di sa la a. M pa t gen avèk pastè Blaze. Se yon ide m bay pastè Blaze, kijan pou misye fè kòb, pandan yon nèg ki funny ki ka fè kòb. Mwen m pa t gen anyen avèk pastè Blaze, anyen pèsonèl. M pa konn pastè Blaze. Kote m jwe pastè Blaze mèt mouri, li p ap janm jwe la. Pastè Blaze se yon moun sal ki pa sou anyen. Pastè Blaze se yon malere tou sal k ap kriye pou fanm. Pandan Wallace pran fanm pastè Blaze, pastè Blaze ap fè grimas, fè je l fè tè bwa tè mayi, ap kriye pou fanm. Kote malere konn gen fanm? Ou lèd ou pa gen kòb ankò. Ou pa ka lèd pou pa gen kòb. Sa pa egziste. Bondye pa janm bay de pen san sekou. Li klè. Universal ouvè kò w. Bondye pa janm bay pen san sekou. Lè w nèg tankou pastè Blaze k lèd, li pa gon goud. Epi misye sal, misye ap gon bon machin. Men yon nèg konsa m pa t gen avèk pastè Blaze non. M te ba misye yon ide, fè yon ti show sou YouTube, men m di YouTube, sou Facebook oubyen YouTube tou. Epi yo kreye yon account YouTube pou fè kòb jan tout nèg ap fè kòb la. Kote Panch fè kòb, kote tout nèg yo fè kòb. Jeff 3 wa kote yo fè kòb. Y ap byen viv Sendomeng kote yo fè kòb. Se lè yo fè l kalezo ki fè tout grimas avèk ti fanm nan, fanm pye kwochi a. Kèl non manzè rele ankò? Menm non l m pa konnen. Fanm pye kwochi, tout bounda pye l pete a. Bounda pye l chaje riyèl. Kè fanm sa rele ankò? M pa konn non moun sa yo. A vle di kòmsi sa m ap di a la a. E pa anyen m ga nèg sa yo. E se kòb pou fè. M pa tande tout pouvwa, tout sipèsta m se atis, m se non se kòb pou genyen. Tout pouvwa, e kòb ki pouvwa. Depi ou pa gen kòb ou pa anyen. Depi ou pa gen kòb ou se chyen. Si yo rele w chyen ou pa e tande ou pa tande. E bagay mwen yo m chaje talan, talan se kòb ki sipèsta. Depi ou pa gen kòb ou pa anyen. M tou di sa la. Anfen nèg di mwen m chaje talan non. Manje talan w. A e sèl sa n ap pale a la, dosye pastè Blaze, m pa gen ak pastè Blaze. M pa gen avèk jwe a. Lè misye panse l se yon towo, oh li se plim deng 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 bleng bleng. M pa wè kiyès ki bleng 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 bleng. Ou se yon vye pòv, ou pa sou anyen. M pa gen anyen avè w man. Ou se yon vye pòv brother. Kote m jwe w mèt mouri pastè Blaze ou p ap janm jwe la man. Ou fè li fou deja nou meyè kote sa w konnen yo? Non ou pa konn kote sa yo. Sa vle di pastè Blaze ou pa nan nivo a, w ap dòmi nan koridò, w ap dòmi non, nou pa ou pa nan nivo a brother. Fon relax, ann vanse, pastè Blaze ou pa anyen. Yo rele m Jimmy Danger. Tout kò m anba dlo nèt. M se grenn nèg la jwe a reken deja. M jwe a reken, m jwe a simbi, m jwe a gwe. M se grenn nèg la ki gen kontwòl mèt a gwe. M se grenn nèg la k ap viv anba dlo. Se klè. Jimmy Danger grenn ayisyen k ap viv anba dlo. Mwen menm lè m pale, m pa pale m denigre nou. Men lè nou panse nou frekan, nou ka, nèg pa frekan pase m isi. M pa, nèg pa frekan ke Jimmy Danger isi. M gen kòb, m gen tout bagay. Epi tou, m pa mache kay moun mwen menm. M gen tout bagay mwen lakay mwen. M gen mòl mwen lakay mwen, m gen liquor store m lakay mwen, m gen tout afè m lakay mwen. M gen studio m lakay mwen, m gen tout afè m lakay mwen. Yè m enstale studio m lakay mwen. M pa nan al fè pye m nan bagay, chaje moun. Deplase moun vin lakay mwen la, m gen studio m, mete studio m la m fè pye m. Sa vle di, m se yon rockstar, m viv tankou yon rockstar. Se la m toujou bat nou. M viv tankou yon rockstar. Gen malere k ap ranse nan figi moun, Jimmy Danger viv tankou rockstar. M gen tout afè m lakay mwen m fonksyone. M gen tout afè m lakay mwen m fonksyone. Sa vle di Pastè Blaze m pa gen anyen avè w. Si w panse m gen bagay avè w menm. M pa gen anyen avè w, se yon malere ki renmen fanm, k ap fè, k ap ekri yon pakèt tenten pou fanm, pandan fanm pa menm bezwen w, kounye a kiyès k ap galope l? Wallace. Ba li gaz. E ann vanse, dosye. Kòmsi dosye pastè Blaze a, se pastè Blaze la pou 2080. E se pa dosye m kwè ap fini avè l non. An se kòmsi dosye. Wi, mete, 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 mete lis pa nou, kite m pale. E 1100 moun, ann ale, kite m fon ti pale. E ann manyen dosye Fefe a. Fefe gen pwoblèm, m te kwè son jèn gason k ap kriye sou rezo a, menm si yo di misye fou, m pa konnen si misye fou, si misye pa fou. Paske Ayisyen di tout moun fou. Depi yo pa konprann ou, yo di w fou. Sa vle di, Fefe, e li k konnen kisa. Tande, m pa vin trip la sou Fefe. Tankou yon nèg ki pa menm gen papye menm. Yon nèg wè ki gen tout talan sa, ki nan yon peyi, pou wè kiyès k ap mete l deyò, yon fanm tèt anba k ap met misye deyò. Se sa m pral di w. Mwen m pa vin la vin trip sou Fefe. Non m pa fè bagay konsa. Paske rezidans bò isi a se yon gwo bagay li ye. Bò isi a ou pa gen papye yo rele w chyen fò w reponn. E tande w pa tande. Tande afè rezidans lan, konn sa m di w kòmsi yon gwo gwo fanm yo se solisyon rezidans. Yon fanm tankou Natacha se solisyon rezidans. Sa vle di si Fefe te entèlijan, se yon gwo bagay tankou Natacha pou l te chache kenbe anba men w. Sa vle di moun sa yo ou rele yo solisyon rezidans. Sa vle di gwo kamyon sa yo, yo se solisyon rezidans. Sa vle di kounye a pou ap gade yon komisyonè ki chaje talan konsa k ap kriye kou ti bebe. Lè ap gade Fefe k ap kriye kou ti bebe, li fè m mal. Kounye a ou panse m pral vin la vin trip sou Fefe. Non, misye gen pwoblèm. Lè yon nèg fè sizan nan yon kay kòmsi ou di l pa peye anyen nan kay, manti monchè. Kilè, kilè, kilè kè fanm te tout bon sa monchè? Pou fanm kite w fè sizan nan yon kay, ou pa peye anyen. Ah e vre fanm janm pèdi fanm pa janm pèdi non papa menm si wèl baw devan e devanl ba ou wi e devanl ba ou wi kounya jounen jounen m tap dòmi la nan kay sa la m pa peye anyen la kounya ou panse pa tap metem deyò e vre anben vin dòmi m se atis e vre anben lè fanm lan grangou li pral manje Jimmy Danger lè fanm mwen grangou l leve la kounya tifi a paka bwè lèt Kounya la moun pa ka manje nan kay, kounya m kouche la map fè gwo vwa la, pale anpil, epi kounya la madanm mwen menm nan li paka fè anyen. An evre, evre gason. Kounya pou nèg fè 6 an nan kay, ou pa janm ede anyen. Mesye pa pran manti sa mesye. Sa e manti. Sa e manti mesye. Nèg la di w li tap degaje l nan 3 milyon, tout kòb li al sou account fi a. Fi a pran tout kòb. Nèg bon nèg la pa gen sosyal, nèg la pa gen anyen. Fi a pran tout kòb la. Nèg la di w se li ki fè madanm ni achte yon kay. La e bat bravo pou nèg la, tande byen. Mwen tout fanm kap kritike misye yo, nou mechan tou. Nou se menm bagay la, nou tap fè l tou. Sa vle di mwen m pap vin la vin kraze Fefe, vin non, m pap fè sa. Misye pa merite sa. Fefe pa merite sa. Yon nèg ki gen yon pwoblèm rezidans, m pap vin la paske m gen 2 sosyal, m pral vin trip sou yon nèg. Non, m pap fè sa jamè. M pap fè sa. Si e sa n tap tann, Jimmy pral trip sou Fefe, non. Sa a Jimmy Danger pap fè l. M pap trip sou Fefe. M pap trip sou Fefe. Misye pa merite sa. Jan m alèz. Non, tande byen, jan lavi a woz mwen demen la, li ka vin nwa mwen wi papa. Paske lavi a papa, lavi a e grenn chen li ye. Lavi sa e grenn chen li ye dèyè l gade. Ou ka wè w bèl jodi a epi demen w lèd. Paske lavi sa se grenn chen. Ou kwè jodi a la w anlè, anben se menm jan gade djaz pou wè. Paske se vi a, kote Sweet Micky? Kote T-Vice, kote djaz sa yo? Lavi se grenn chen. Tan w ap mennen an se pwofite jere tèt ou. Lavi a se grenn chen li ye. Kounye a la kote kote T-Vice, kote kreyòl la, kote Carimi, kote tout djaz yo, kote Tabou, tout fon poze nèt. Kounye a la si w wè Roberto ka nan admin chat, kounye a se Roberto k ap met moun deyò nan chat wi. Roberto T-Vice. Kounye a Roberto T-Vice se admin chat wi. Mete moun deyò nan chat, met moun deyò. E la m di w lavi a e grenn chen. Ou pa ri nan malè moun. Mwen m pap ri nan malè Fefe a. E m garanti nou guys, e m pap ri nan malè Fefe a. M garanti nou mwen menm, ay chwa pa Jimmy Danger. M pap ri nan malè yon moun paske se m pat vin m pat vin avèk rezidans mwen isi. Se yon ti bout viza m te vin isi. M goumen m goumen m fè rezidans mwen. Men m pap vin trip sou yon nèg la ki gen pwoblèm rezidans, yon nèg ki chaje pwoblèm, yon nèg ki paka dòmi. Nèg la ap di w l paka dòmi e fanm e fanm bò isi mechant. Lè w tonbe lè w tonbe anba yon lougawou bò isi a papa, l ap poze w viv wi. Peyi sa, lè w tonbe anba yon lougawou ladan l, l ap poze w viv wi frè. Ki Kilè fanm te gen tout bon kè sa yo? Ou fè 6 an nan yon kay, menm yon vye dlo ou pa peye, li pa fout ou deyò. Ah! Fanm wi. Ou te nan yon kay 1 an avèk yon fanm, ou pa menm peye anyen, li pa mete w 6 an. Pa janm rale yon goud ou peye anyen, ou t ap nan kay sa toujou, ou pa peye yon limyè, ou pa peye anyen. Mèsi papa. Fefe mwen m avè w brother, m pa pou sa moun yo panse, pou moun k ap voye enfòmasyon ban mwen yo, m konnen se endyen m nou ye, m renmen nou anpil, nou se bon endyen m, men dosye Fefe a, Jimmy Danger ka pale de li men m pap vin di anyen mal de misye. La ann vanse, ann kite Fefe pou Dimanch zen, e ann antre nan dosye manman penmba yo rele m Jimmy Danger. Paske lavi a e konsa l ye. Tout djaz ki tap mennen kote yo? Kote tout nèg ki tap mennen yo? Ou pa wè youn kounye a pa gen nèg kap mennen ankò. Bagay konsa l ye, gon tan ou tap mennen ou pa la ankò. Bagay konsa l ye. Li ka Jimmy Danger demen, demen li pa Jimmy Danger ankò. Bagay konsa l ye. Li ka Oyè Show la, demen li pa Oyè Show. Bagay konsa l ye, se sa pou nou met nan tèt nou. M pap vin fawouche yon nèg ki gen pwoblèm rezidans nan peyi a. M pap janm fè sa. Si e mwen nap tann la a, nou tap ri m anpil. Jimmy Danger la pou 2080. E ann vanse! La nou pral bay lis mizisyen fanm mete deyò. Ann vanse ann ale, mete pa nou m ap met pa m. Ann ale, lè ap mache. 7 44, ann ale, mete lis pa nou m ap met lis pa m. M gen lis pa m nan la, ann ale fè rapid. M ap tann nou ann ale, fè rapid ann ale, lè ap mache ann ale. Fè rapid lè ap mache. Mete lis pa nou m ap met pa m. Fè rapid ann ale, ann ale, ann ale. Ale di yo sa, di nèg yo m pap di anyen mal de Fefe. Fefe gen pwoblèm m te pase nan siti wi. E pa manman k banm rezidans. E pa papa k banm rezidans. Se yon fanm ki banm rezidans sa. Manman pitit mwen. M toujou renmen menm love la. Nou genlè pa nan anyen ankò fanm sa m bal respè pou lavi. Yon moun ki rale bon bout rezidans ba ou nan peyi sa, ou dwe l respè pou lavi. Wi! Soso Paris mete non pa non. M pral lage non pa m nan talè konsa. Ti mesye n ale rapid ann ale ann ale. Lis mizisyen fanm mete deyò. Ti mesye m pap fawouche moun ki pa gen papye nan peyi a. Yo rele m Jimmy Danger tout kò m se fent. JP! JP! JP kay! Raketè serye! M anvi danse jodi a wi. Maestro Dje nan Boston. Mete lis pa nou mwen met pa m. Gazman koulè nap byen pale la nan lè. Lè ap mache nan ale mete nou mete mete. Mete pa nou nan ale mesye m gen pa m nan la. Nou gen nenpòt 13 nèg la fanm met deyò. Mizisyen kou chantè. Ti mesye nan lè m gen nèg yo la. Mesye fanm renmen lè w ap fè bèl avè l. Tankou madanm mwen jounen jodi a la. Li rale, li pran kat mwen. Li rale 4000 dola lè l vle. 5000 dola lè l vle. Ou panse m pa t ka fè sa? E vre m t ap gen fanm. Kote nèg razè konn gen bèl fanm? Kote w razè w konn gen bèl fanm? Fanm, fanm, fanm vle soufri. E sa gason. Isi Jimmy Danger ann ale. Ann ale mete lis pa nou, ann ale mete lis pa nou, ann ale. Mwen m gen pa m yo la, ann ale. Fè rapid, fè rapid, ann ale. Pa gen tan ankò la. Lè ap mache. 7 47, ann ale. Mete non. E vre, fè djòlè tou gen fanm. Epi, menm yon goud ou pa ka ba fanm. E vre, fanm yo dou wi papa. Fanm janm jwe pou yo pèdi. Di w gen fanm, e yo k pi dous. Fanm yo k pi dous papa. E vre. Kounye a pastè blaze nou wè k ap ki fou la. Pastè blaze nou wè k fou k ap anraje kriye a. E kite fi a kite l pou afè pa bon. Kiyès ki pou fanm? On polisye ki pou fanm pastè blaze wi. Ou alaz ba li gaz. Pastè blaze nou wè k fin fou, ki pa vle gen 2 viza nan pòch li, ki rete an Ayiti k ap fè parese a. Se vrè fi a l ap veye toujou. Ou pa chak jou l ap poste, oh chérie I miss you. Depi fanm nan kite w l kite w frè. W ap fè fi a pèdi tan l. Ann ale mesye, mete, mete, mete li sou m pral pale. Ann ale, ann ale, ann ale. Si, nou fini? Wi, ah blaze, moun sa byen pale. Pa, madan blaze kite l pou afè pa bon. Madan blaze kite l paske l pa ka peye anyen. W ap dòmi nan yon koridò epi fi a nan yon koridò. Kounye a, jounen jodi a la, mwen menm m t ap gen fanm, si m pa t gen chanm 16 sa la, li ka al pran kòb lè l vle, l fè sa l vle. Epi ay! Malere gen fanm. Wi, ou gen fanm, gason m. Malere ou byen bèl fanm. Ok, si n pa gen, ann ale, ann vanse la rapid, ann ale, ann ale, ann ale. E nimewo 1, nèg fanm mete deyò nan lakou Nouyòk. Nan lakou Nouyòk, fanm mete deyò, misye rele King D. E King D, fanm sa mete misye deyò nenpòt 5 a 6 fwa. Epi misye tou tounen. E de dejwe k ap viv ansanm. E King D avèk fanm li an, de dejwe. E King D, ansyen chantè Flex, ansyen chantè bagay Kadans. E nimewo 1 ki se King D, fanm mete deyò nan lakou Nouyòk. Nan lakou Nouyòk. E chita bat fè, leve fè, fè grimas, dòmi sou kont fanm. E gwo koze papa. Chita la, leve fè, n p ap regle anyen, dòmi sou kont fanm, fè grimas. Ah wi, madanm mwen se nès. Madanm mwen se nès. Nou wè nan kisa Roody Delpé pran? Roody Delpé, ou wè kiyès ki pran madan Roody Delpé? Yon doktè. L ap fè Uber, l ap voye fanm lekòl. Men rezilta, mesye. Fanm mwen pral lekòl, m pral lekòl mwen. E vre, gen piyay papa. E King D ki se nimewo 1, fanm mete deyò nan lakou New York City. E nan menm lakou New York City a, n ap gentan antre ann Ayiti rapid. E dezyèm chantè, sa yon chantè payas. A vòlè, li masisi, li tout bagay. Ay dezyèm chantè fanm mete deyò, Bèto Bèl Plezi. Bèto Bèl Plezi ann Ayiti, li vòlè chèn, li vòlè chèn manman fi a. Depi lè sa, yo met Bèto Bèl Plezi deyò nan kay la. Sa vòlè, yo ba l kout pitit, yo ba l tout bagay. E vye malere. Sa New York City pou malè l. E se ansyen fanm Gran Leya. Gran Leya nèg yo fè avèg nan New York City a. Bèto te plase avèk Grann Leya. E grenn masisi k frekan, e grenn masisi k panse yo pa gen dosye. Bèto Bèl Plezi, se youn nan chantè fanm mete deyò ann Ayiti pou parese payas ki p ap regle anyen. Kounye a li lage kò l nan tchòk la, pandan l nan tchòk la la se vòlè radyo machin moun. Men towo sa nan tchòk la se vòlè radyo machin. Bèto Bèl Plezi, avè nimewo 2 sa papa. Bèto Bèl Plezi. Twazyèm nonm ki se Shabba. Shabba fi a te met misye deyò nan lakou, nan lakou, wè, Shabba e twazyèm nèg yo met deyò. Shabba se twazyèm nèg yo met deyò. Pa bliye, pa bliye lè fanm pran w pou sa w posede frè m. Li pa bezwen w non papa. Pa bliye lè fanm pran w pou sa w posede frè m. Ah papa gen nèg ti, gen nèg papa, se pa ti monnen yo te gen, gen fanm yo pa t ap janm gen. Ay Shabba, yo met Shabba deyò lè yo vle. Pandan li k ap peye kay la, yo mete Shabba deyò nan kay la. Epòk sa, ex fi a te nan kay la, t ap dòmi nan kay la tou. Yo mete Shabba deyò. Sa di, men mizè nèg yo. Men mizè, men mizè chantè nou yo, men mizè nèg nou yo. Lè fi a tounen ex li, li tou met Shabba deyò. Men podyab li reziye l, lè w pa konn fanm e gwo koze. Isi vandredi payas n ap vanse, ann vanse, ann ale. E katriyèm nèg yo mete deyò nan Boston, e Boston ki se Pasiax, DJ Flip Flap, Oky James pran fanm li. Katriyèm nèg yo mete deyò nan lakou, nan lakou Boston, misye rele Pasiax, ansyen nèg ki te konn rap nan orijinal. Kounya la misye fou, se pase pèmanant nan tèt li, kounya l gen foli DJ. Kounya la men nan kisa Oky James lage DJ Flip Flap, kounya se mache DJ pou pakèt vye blan moun fou parèy li, kounya DJ Flip Flap fou, se DJ Wi! Kounya la se mache DJ, mache DJ, katriyèm nèg fanm mete deyò mal. Nan lakou Boston, kote misye ap kriye nan kabann li, oh cheri w ap tounen avè m vre cheri ou kite m vre. Men se DJ Flip Flap, DJ Pasiax, nèg ki te mennen nan epòk original Rasta, men yo met misye deyò. Ay fanm di yo p ap mennen ankò pa gen fanm. Mwen menm e sa k fè mwen menm, m di nou sa, jou m p ap mennen, m ta pito bat yon polis Kebèk. E m mande Bondye m pèdi vi m. Jou m p ap mennen ankò, m ta pito bat yon polis Kebèk. M fè arete m mete m anndan. Fò Jimmy Danger a fò l ap toujou ap site. Jou m ta rale mwen m pap mennen ankò m ap bat yon polis Kebèk. Ay klè monchè. Ou fou. Jou Jimmy Danger pap mennen ankò m ap bat yon polis Kebèk. Oubyen yo tiye m oubyen yo arete m. De chwa. Paske mennen twò bèl. Klè. Jan m ye la a. Ay di senkyèm nèg, senkyèm nèg, senkyèm nèg, fanm. Woody Delpé. Senkyèm nèg fanm met deyò, li rele Woody Delpé. Woody Delpé podyab, li pran nan kout pitit, pitit pa pou li, epi fi ap mete misye deyò ankò. Kounye a Woody Delpé tèlman fou, fi a pran yon doktè l marye. Kounye a la, kounye a la Woody Delpé Jamayik, l ap mache bò pisin. Depi fanm kite w, l kite w frè. Lè fanm nan kite w la, li kite w lontan wi, l ap gad fen tou. Depi wè fanm nan dòmi a lòt gason ap antre, vin antre sou ou, epi tout, tande, fanm nan tout sa l fè lòt gason. Ou konn sa k bèl la? Nèg ki rele Ti Kris, ki t ap frape madan Dèlpe a, tout sa, tout sa Dèlpe, tout sa Dèlpe di madanm ni, li di Ti Kris wi. Depi fanm pa bezwen w ankò, depi fanm pa bezwen w ankò, kite sa. Depi fanm pa bezwen w ankò kite sa. Se gwo bagay map di nou. Flannè k rele ti Kris la. Misye kraze madan Delpe kote l jwenn. To sa ti Kris kraze madan Delpe kote l jwenn podyab. Kote ti Kris fin demare, fin byen bagay, epi towo a antre, l ap souse lanbi a. Towo a antre nan kay la, lè fi a antre nan dènye tan, kounye a si w wè Dèlpe k ap souse lanbi a, k ap di wi lanbi a gen bon sèl. Sa vle di se ba, e kote fi a te dòmi an, l pa menm lave lanbi a, epi l tou pote l ba Woody Delpé. Kounye a si w wè Woody Delpé k ap souse lanbi, k ap di o l gen bon sèl wi apa. Anben, ou pa konn kisa w ap souse frè. Mesye m di nou sa, depi n atake m, n atake lanmò nou. Yo rele m Jimmy Danger. Wi! A vle di, sizyèm vakabon yo mete deyò ki se Woody Delpé. Wi. E setyèm nèg fanm mete deyò Mazora. Setyèm nèg fanm met deyò l rele Mazora. Setyèm nèg fanm met deyò l rele Men fanm salòp mesye. Kon a pou fanm pran vye Mazora, tout dan nan djòl Mazora pouri. Menm lang Mazora pouri. Kounye a pou yon fanm pran Mazora pou ap pran lang a Mazora. Medam, medam, m renmen nou anpil e manman m nou ye. Men medam nou fè m wont menn. Kounye a pou yon fanm ou pran Mazora pou ap pran lang a Mazora. Pa gon dan nan djòl mazora k bon non. Menm lang mazora pouri wi. Pa gen anyen k bon nan djòl mazora non. Pa gen anyen menm anndan djòl mazora k bon non. Pa gen anyen k bon nan djòl mazora. Ou mèt vire mazora, tounen mazora, pa gen anyen k bon nan djòl mazora. Fwa mazora pouri, lang mazora pouri. Ay setyèm nèg fanm mete deyò e ann vanse lè ap mache e wi wi e uityèm nèg pastè blaze uityèm e uityèm nèg fanm mete deyò pastè blaze Kounye a sa li menm se mache ranse, mande moun sou Facebook, mache kriye pou fanm, oh cheri kilè wap tounen avèm, oh wi map pran afèm jan Pastè Blaze deklare, li di yon moun, li di yon moun fi a t mèt kouche ak tout nèg, depi fi a vle tounen avèl lap tounen. Tande, èske n tande deklarasyon pastè Blaze? Yon nèg, yon fanm kite w pou afè pa bon, kounye a la, kounye a kote fanm konn renmen mizè? Bon fi a fin kite w pou afè pa bon. Bon fi a kite w pou afè pa bon, ou pa ka itil li anyen, ou pa ka achte anyen ba li, kounye a la ou bezwen fanm tou. Mesye ala kote nèg yo ranse mesye. Kounye a pastè Blaze se kriye sou Facebook ap tann fanm, nan men se la mann di sèl. On vye malere ou nan vye radyo ap travay, yo ba w 1000 dola chak mwa, sa 1000 goud ka fè pou ou? 1000 goud yo pa pastè Blaze nan radyo li a. Lage 1000 goud nan men w kounye a w bezwen fanm. Kounye a la ou grangou fanm grangou. Kounye a fanm konn soufri grangou pou vagabon. Kounye a la, kounye a la ou lèd, ou grangou, ou pa gen yon goud nan mouda w. Pastè Blaze aprann koze a 40 ans. Pastè Blaze aprann koze a 40 ans. Li gon machin a 47 ans. E machin sa se mache peze gaz pou fren, rantre l nan mi chak jou. Ann vanse, nou pa prete twòp, nou pa prete twòp, Pastè Blaze, nevyèm nèg fanm met deyò anpil, Kenny Demangle. Nevyèm nèg fanm mete deyò anpil, Kenny Demangle. Sa se mache dòmi sou sofa ka fanm nivè. Sa te gon Mercedes kote l pase avè l se lafimen sèlman. Kenny gon Mercedes depi lap vini ou wè se Kenny. Lafimen sèlman kap vini. A bay manti pase, a bay manti pase tchatcha. Kenny sa bay manti pase tchatcha nan bann. Fanm mete l deyò, yo pale l mal, yo di l pa renmen benyen, tout defo pou Kenny Deblanc, nevyèm nèg fanm mete deyò. E fè vi l ap dòmi sou sofa. E dizyèm nèg fanm mete Michael Guirand, e Michael Guirand, epòk Carimi, fanm nan te met misye deyò. Michael Guirand, fanm mete misye deyò. Kay li wi, epi fanm nan mete. Gade, gade, gade mizè nèg nou yo non mesye. Gade, gade, gade mizè biznis sa non mesye. E Michael Guirand fanm mete Carimi wi. Lè m te an Ayiti, m te panse nèg sa yo gen elikoptè avyon. Lè m te an Ayiti, m te panse nèg Carimi yo gen elikoptè, avyon, tout bagay wi papa. E lè m vin isi m wè e manti wi. E lè m vin nan bouch dyab la m wè e manti wi. A di Michael Guirand fanm mete l deyò wi. Onzyèm nèg fanm mete Gazman Couleur. Gazman Couleur fanm mete misye deyò. Epòk Gazman t ap fè taksi, fanm mete Gazman Couleur deyò. Epòk sa to a t ap fè taksi, ap vòlè soulye nan mòl la. Onzyèm nèg fanm mete deyò Gazman Couleur. Nèg Gazman Couleur fanm mete deyò. Douzyèm nèg fanm mete deyò Gracia Delva. Douzyèm nèg fanm mete deyò Gracia Delva. Sa vòlè pase chen. Gracia Delva sa vòlè pase chen. Mache vòlè kòb fanm e m kwè se Marie Rose ki te mete Gracia Delva deyò. Epòk Gracia Delva te pran Marie Rose nan men Tiancito. Epòk Gracia Delva te pran Marie Rose nan men Tiancito. Epòk Gracia Delva te pran, wi epòk sa Gracia Delva pran Marie Rose nan men Tiancito. Sa vle di, sa vle, wi. Wi, la nou nan 13, 13, wi trèzyèm, wi. Arly Larivière, yo te met Arly Larivière deyò. Arly Larivière fanm mete misye deyò. Arly Larivière fanm mete misye deyò. E nèg sa yo fè vi yo fanm mete yo deyò. Nèg sa yo fè vi yo fanm ap mete yo deyò. E wi, Maestro Richie, Maestro Richie fanm mete misye deyò tou. E tout nèg sa yo, wi ann bat bravo pou dènye an. Li poko dènye an. Roberto Martino, Roberto Martino, yo pran fanm li epi fi a met misye deyò. Roberto Martino, fanm mete misye deyò. Ann bat bravo misye ankò. Gon dènye degi wi, on fanm te mete misye deyò a sachè, a 2 sachè nan menn. Ann bat bravo pou towo sa ankò. Gon towo fanm mete misye deyò a 2 sachè nan menn. Gon towo fanm sa, gon towo fanm met misye deyò a 2 sachè. Bat bravo pou misye. Fatra sa m pap site non l. Fatra et fatra. Guys, lè a rive, se te Jimmy Danger, Rockstar pa nou an, fò m ale. E avan m ale, ban mwen kisa m ta fè, avan m ale, ban mwen kisa m ta fè. E fatra sa, m pap site non l, n ap fin a 1300 moun. E sèl mwen ki ka fè sa. N ap fin a 1300 moun. Yo rele m Jimmy Danger. Ann bat bravo pou fatra sa ankò. Fanm mete l deyò a 2 sachè nan men. E pa plizyè fwa met fatra sa deyò wi. Ban m bat bravo pou li. Gen fatra m pa reveye ankò. Gen fatra m p ap bay bèl. Fatra sa, fanm mete l deyò a 2 sachè kenbe nan men. Ann bat bravo pou do sa ankò. Guys, we love you, se te Jimmy Danger, rockstar pa nou an. M ale, n ap gon pi bèl Oriel Show demen, si Bondye ban n lavi, si nèg yo pa manje nou. Men manje a pa fasil. Ann bat yon dènye bravo pou fatra a. Fanm mete l nan nenpòt 15 fwa nan Boston. Wi, yo rele m Jimmy Danger, guys, m ale, rockstar pa nou an. N ap gon bèl show demen. M ale.